Ey yow baz pam tout alpha ki la kap swiv chanèl la men nou paka nan ane 2024 la epi pou toujou nan pozisyon pou ap dyaloge a yon ti fanm poul pa entèrese poul pale ansanm avèw chak lè w ekril se kòmsi se gate w te gate sanl menn tèlman konvèsasyon pa janm enteresan depi w ekril la se just dil salut kòman w ye epi sa w tande a boom ou rive nan pozisyon w pa konn sa pou dil tèlman konvèsasyon an vin ekspire nan men w menn yow se nòmal wap wè fanm nan pa gen anvi poul toujou nan pale ansanm avèw okontrè si w te konn gen konvèsasyon enteresan ansanm avèl m pap baw manti frèm ou pa tap menm gen tan pou kòmanse konvèsasyon avèl ou pa tap menm gen tan pou ekril se li ki tap ekri w avan menn e sak fè nan videyo sa jodi an la baz kesyon konvèsasyon ap san valè san enpòtans san vibe tankou tè sèk ki bezwen lapli a frèm nan videyo sa jodi an la m pral baw 2 metòd ou ka itilize pou dyaloge a yon ti fanm wap koze menn keseswa w tap met may sou li ou te vle renmen ansanm avèl oubyen se yon ti fanm m pa konnen menn ou te just vle pran yon bagay nan menl yow m pap baw manti frèm pe enpòt sitiyasyon an menn se just mete w nan kondisyon sa m pral baw la yo menn pran swen w gad videyo a jiska lafen m garanti w ti fanm sa ou pap gen tan pou w ekri l an premye ankò se li kap kòmanse konvèsasyon ansanm avèw frèm si n gen kesyon se kontinye poze nan kòmantè map reponn nou chak youn apre lòt epi si n gon bagay sekrè n vle di m just DM mwen sou Instagram epi san pale anpil ann avanse byen rapid. Tande ti mesye, nou pa ka ap pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la men just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la retire l sou pèsonalize mete l sou tout pou YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo men ou fè l ebyen w valide wi frè m san ke nou pap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ok ann avanse. Patnè pa m, kite m di w man, youn nan erè ke w pa dwe fè lè w ap dyaloge a yon ti fanm, se sispann poze yon bann kesyon youn dèyè lòt man, tankou yon jounalis ki vin nan entèvyou, kòmsi se ou k ap plede poze fanm nan kesyon, epi li menm li just ap reponn. Pafwa lòske w fin poze l yon kesyon, epi li menm li ba w yon repons, se pou montre ke ou pa dakò avèk repons li ba ou a, ou pa sipoze aksepte tout repons li ba ou man. Yow, sa ap rann konvèsasyon an gen yon sans inik, ki pap enteresan. Dezyèm erè w pa dwe fè nan yon konvèsasyon ak ti fanm, se lòske w pral di yon bagay oubyen w anvi di yon bagay, epi w pa di l nan fason ke w te vle di l la man. Yow, kesyon w pral di ti fanm nan yon bagay la, w ap ezite, ou pa vle ekri l, ou ta ekri l mesaj la, ou pa ta ekri l man, yow. Se just ekri l mesaj la man, pe enpòt jan l reyaji a, se just di zafè l frè m, ou pa sipoze pè man, ou wè sa m di w la wi man, anpil fwa se pawòl sa w pa vle di a, se li menm ki pral fè ke tout bagay vin nan enterè w man. Twazyèm erè ke w pa sipoze fè lòske w ap dyaloge a yon ti fanm baz, se lòske w pa vle seksyalize konvèsasyon ansanm avè l man, se pou w aprann seksyalize konvèsasyon a fi, se youn nan bagay k ap rann li emosyonèl, k ap mete l nan sitiyasyon emosyonèl li k ap fè, yow, li pa ka dispanse w lòske l p ap pale ansanm avè w frè m. Keseswa se yon ti fanm ou te kwaze sou Facebook, Instagram oubyen TikTok la, nan SMS, yon bagay konsa, whatever kote a baz, se just rive sou li epi di l yon bagay konsa. Sa w fè a pa bon non ok. Yeah zanmi, pa al nan plede di fanm nan salut kòman w ye bagay sa yo. Yow, sa yo pap nan enterè w frè m. Fanm nan tande yo twòp man, jan m di w la man. Se chak jou l ap tande pawòl sa yo nan men nèg kòniyon yo deyò a. Epi se si ke l pral ba w yon repons, li ka di w, Poukisa w di sa yon bagay konsa oubyen pe enpòt jan l reponn ou an m pa bezwen konnen frè m. Mwen ou ka just kontinye poze l. Si e pat pou ti zanmi m nan m tap fè w peye sa w di a wi. Yeah, se si ke manzè pral di kèt, sa m di, sa m te di oubyen l pral kesyone pou l konn kisa l te di man. Pa twò rete kòmsi jis pou pa gate vibe la nan konvèsasyon an man. Pa twò kòmsi kreye sispens lan twò long. Paske lòske w ap di pawòl sa yo man ou met fanm nan sou tansyon, mete l sou pik w ap fè l kesyone tèt li. Sa se youn nan bagay ki rive fanm anpil, lespri fanm konsa anpil. Kote yon nèg ka gen yon sispens la, l pa fè twòp panse de li, men depi fanm, depi w aprann kreye sispens a yon fanm, li gentan fè 50 000 ide, frè m. Wè sa m di w la wi, men epi ba l repons byen rapid ou ka just di l. Poukisa w di m oo, m pa menm ka fè 2 minit menm nan vizyon ke m te fè yè swa a. Yeah. Epi met yon ti emoji nan sans ke w wè m mete l la dèyè mesaj la, men. Manzè pral gen yon reyaksyon seksyèl paske w kòmanse seksyalize konvèsasyon a ti fanm nan la, frè m. Epi si l ta di w, bon w pa ka fè l vre, pe enpòt jan l di a, paske w konnen fanm renmen sa anpil, men fanm renmen lè w seksyalize konvèsasyon ansanm avè yo. E sa k fè otan de fwa ke w pa ka seksyalize konvèsasyon a yon ti fanm baz, m p ap ba w manti. Se just chèche kote w met kò w, ou pa ka dyaloge a fanm, ou pa ka kreye vibe nan konvèsasyon a fanm, frè m. Ou wè sa m di w la wi man. Kontinye pou di manzè. Sa se yon bagay pou n kenbe an sekrè wi, paske rèv mwen pa konn ban m manti. Ou konprann? Epi manzè ka fè lol, men yo gentan konnen l deja. Ou ka just di l yon bagay konsa. M bliye si fanm pa gen sekrè vre. Yeah, se kòmsi endirèkteman w di manzè ke l pa gen sekrè. Se si ke manzè pral itilize yon seri de mo man pou l defann tèt li, pou l montre ke l se yon fanm ki gen sekrè. E se la a baz ou pral itilize sekrè manzè pou jwenn sa ke ou menm w ap chèche nan men l lan frè m. Ou wè sa m di w la man? E pe enpòt sa manzè li menm li ta di w la, just. just itilize pawòl li di w yo menn pou kontinye konvèsasyon ansanm avè l, pou kontinye met may baz, pou kontinye seksyalize, e ou ka sezi wè manzè rive nan pozisyon pou l ap voye foto bagay la montre w frè m. Mesye, m pa vle al twò long a videyo a, m sere dezyèm metòd la pou nou menn. Si n enterese ansanm avè l, fè m konnen nan kòmantè, n ap kwaze a la pwochèn. Tchaw!